Jodi a, 26 mas, pati politik EDE te lanse yon gwo manifestasyon pasifik pou egzije demisyon san kondisyon Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon kowonpi a ak gouvènman manfouben Alix Didier Fils-Aimé ap dirije a. Manifestasyon an te kòmanse trankilman. Plizyè santèn moun, manm, senpatizan pati politik EDE te kòmanse rasanble nan kafou Dèlma 42. Lapolis tire gwo kout zam ak gaz lakrimojèn pou kraze manifestasyon an. Te gen yon lòt branch ki t ap soti Petyonvil pou desann vin rankontre ak branch ki t ap soti 42 a. Lè yo rive devan anbasad Kanada, lapolis nasyonal, 2 moun, petèt ki abiye ak rad lapolis, kraze britalman lòt branch k ap soti Petyonvil. Zak sa a se yon zak kraponay pou fè n fè bak. Non! EDE p ap fè bak. Mobilizasyon manch long, mobilizasyon san pran souf, paske EDE pran pozisyon bò kot pèp la, e batay pèp la pa genyen an, se batay li pa janm mennen an. Batay pèp la pa genyen an, se batay li pa janm mennen an. EDE te siyen akò. EDE te siyen akò 3 avril la pou te pèmèt nou gen yon lavi miyò. EDE te siyen akò 3 avril la pou otorite yo te ka bay sekirite, òganize referandòm ak bon jan eleksyon. EDE pa t siyen akò 3 avril la pou te pèmèt yon ti gwoup moun ap byen pase pandan pèp la ap trepase. EDE pa t siyen akò 3 avril la pou manm konsèy prezidansyèl yo ap lote vann pòs nan Leta tankou machandiz gate. EDE pa t siyen akò 3 avril la pou bay koripsyon taye banda nan konsèy prezidansyèl la. Pèp la pale. Pèp la pale. EDE toujou pran responsabilite l. Nou toujou mete nou bò kot pèp la. Paske batay pèp la pa genyen an. Se batay li pa janm mennen an. Batay pèp la pa genyen an. Se batay li pa janm mennen an. EDE se nou. Nou se EDE. EDE.